biznis. N ap veye tout moun k ap fè live vin lage link anba live yo. Li stupid, li nyè. Tu vois, ou gon biznis, mete grenn nan dèyè w, fè marketing pwòpreman pou li. Sa yo se ti bagay kokorat fè, pèmèt mwen di w sa, piske li fon lè ke m ka di sa. Ou pa ka vin nan vin fè pwomosyon biznis ou anba live mwen, yon ekip moun anba nenpòt ki live, epi se menm tenten pwodui yo ke n ap vann, man. Se pa kòmsi gwo biznis ke n genyen konsa, oubyen kòmsi nou gon bagay ki enpòtan. N ap vann de ti boutèy kremas, de ti savon, de ti krèm. Of course nou fè lajan nou ladann, pa gen pwoblèm, pa fè nou, man. Etc. Se ti savon nou, ti krèm nou n ap vann, ti kremas nou n ap vann. Vann afè nou, man. Ou konprann? Al kanpe anba limyè, kote ki gen limyè wouj, nan exit kèk highway, avèk ti boutèy nou nan men n. Al vann yo, pa anba live moun, man.